Li anlè. Bonjou, legliz la. Sèvitè a di, que la paix de Dieu. Men kòman kriye la paix de Dieu. Kriye la paix de Dieu. Li di que la paix de Dieu qui surpasse toute intelligence des hommes et des anges. Kisa sa vle di? Sa se Dye, la se Satan, la se latè, e la se lòm, lòm ak lòm. Kisa sa vle di? Menm si latè soulve kontre ou, ak tout dyab, ak tout mechan, menm si yo ba ou awo, ak tout dyab, ak tout mechan, lapè de Jezikri ki soti pi wo, li travèse tout jenou anba, e lapè sa non sèlman li kontwole wo nan lespas, li kontwole anba dlo, li kontwole dwat, li kontwole anba, lapè sa depase. Mwen moun ki pa kontan la di lapè. Mwen di lapè. M deklare lapè nan mezon an, lapè lakay ou, lapè nan fanmiy ou, lapè nan legliz la, lapè nan ekonomi, lapè ayayay, lapè nan fwaye, lapè nan timoun. Que la paix de Dieu. Lapè. E se sa ki fè, vrè kretyen an pa dwe pè anyen, paske lapè ki anndan w la, li domine tout panse lòm ka fè pou yo detwi w. Lapè ki anndan w la, li domine tout sa dyab ka fè pou yo detwi w. Paske Bondye wo, lapè a pi wo, lapè a depase tout sa lòm ka fè. Mwen moun ki bò kote w la di li enposib pou moun manje w. Mwen di li enposib pou fini mal. Koman Bondye ak legliz la? Bon, bon, desann yon ti, bon, bon, fè kon bagay ankò, tande. Lapè Bondye ak legliz la. Le fait que la paix de Dieu, Bondye ka tonbe sou, kisa k pase? Tout ti konplo, peye kòb anba, tann ti batri, avan y ap fè planifikasyon an, avan y ap fè maji a, lè yo te planifye a, lapè kanno la, ki se Bondye menm, li wè, li te la, li konnen, si Bondye wè, anyen pa ka pa.